Bagay sa yo menn. E madanm mwen ki pou t ap fè bagay sa yo wi. Sa rezon k fè m p ap fè bagay sa yo. Ou sipoze fin manje avan w fè netwayaj. Sa li se klè wi. Se yon sistèm blan voye pou yo ekri menm. Ou sipoze fin manje avan w fè netwayaj lakay ou. Ou k ap fè manje la. E sa anpil vwazinaj pa ka konprann. Ou k ap fè manje la epi atè a plen fatra, ou separe manje a sou fatra a. Epi lè w fin manje ou bale. E sa moun yo pa ka konprann nan wi menn. Kòmsi moun yo gen seri de bèy y ap mete nan tèt a yo. Kòmsi k ap fè yo sòt menm. Ò se avan manje bèy ou fè netwayaj. Ay. Bon la m gentan santi la. Madanm marye a pral nan mache la, li fè yon bon ti diri ak legim, l ap gen sirik ladan, l ap gen krab ladan. Hum? Sa vle di l ap gen ti tout ti bagay kòmsi ti kòkonm, bagay berejèn, hum. Ti bagay sa yo menm, se yo m renmen, hum. Se yo m ka manje menm. Hum, lè w manje yon ti diri ak sòs pwa ak legim, hum, mwa, mwa, sa bon menm. E pa sèlman sèl lakay vwazinaj m ap vin pran sant bagay sa yo, hum. Madanm marye konn prepare bèy sa yo. E m moutre bèy sa yo. 6 ans de mariage hein, pou ta vle pou madanm marye pat fò. Pou madanm marye pat fò nan fè ti legim, ti sòs pwa. E a vye bèy sòs pwa djo non. Hein. Bon ti sòs pwa pwès. Ak tout ti grenn pwa ladan. Oh, bon men bèy la mesye. Lè kòmsi w ap manje ou pran yon kiyè diri, ou pran yon sòs pwa, ou wè ti grenn pwa ladan menn. Men gen de lè gen se de grenn pwa lè w pa byen kraze yo, ou konn twalèt yo konsa tou. Wi, ou konn twalèt yo konsa. Wi. Ey sa yo menn, yo enpòtan menn. Ak yon move tan konsa wè manje yon 4, yon 5 gode diri. Towo. Me kenbe vit la towo, mwen gentan rive nan mache a, me wè sa. Sa m va achte. Wè nan mache? Wi. Oh! M te gentan fè rèv la wi. M te gentan fè rèv la. Gade yon bèl timoun bo. Èske w gen san pou fè bèl timoun sa yo? Oh non, ou. Mwen ke lè m ap gade. Pa gate l pou mwen, pa gate l pou mwen menm jan zanm akò tande towo, pa gate l pou mwen non. Si se pou sa, li va visye. Ok. Li va visye. E, lave veso pou lè m vini la pou m trape tout bagay ranje byen pwòp pou m fè ti manje. Nou pa gen pwoblèm. On sak di, on sak di w ap vin lakay. Ah, depi m gen kòb. E kon jwenn kòb sa madanm mwen, lè w te rete bò 6, 7, 8 an w pa t janm vini an. Sa w t ap regle menm? Ou t ap dèyè kòb? Nou pa gen pwoblèm. Depi w vin ak kòb lakay la m pa gen pwoblèm. Gade yon bèl timoun m tranpe m ba madanm marye mesye. Hein? Pwòp timoun hein? Bèl timoun. Fò gen san menn. Fò gen san pou fè bèl timoun sa yo. E apre pitanm cheri. Epi pitanm ou pit la m te moutre w leson an byen wi. Lòtre jou. Hein? Wi. Èske m pa t byen moutre w li? Kisa m te di w ankò? Ti savwa l. Wi. Ti savwa l. Di ti savwa l. Ti savwa l. Men lè w rive devan pwofesè a ankò, gade, i gon prensip m ap ba w ti pitanm. Gen kèk jou k apre pase la, ou konprann, mwen ak madanm mwen nou pa gen kòb pou nou fè bwat pou ou. Ou wè lè w rive nan lekòl la, manje depi se manje nan manje a timoun yo. Manje depi se manje nan manje a timoun yo. E mwen ki di w sa. E mwen ki di w sa. Papa w ki di w sa. E mwen ki di w sa, konprann? Fouwe m, wè, lè fini ou sipoze parèt, konprann? Pou m wè m grese ak espageti. Konprann? Pa moun nan lekòl sa toujou fè bon ti espageti ak sadin, yo mete janbon yo ba pita yo. Konprann? Sa vle di ou sipoze ale pou manje, si w te ka jwenn kèk bwat a timoun tou, pou vòlè yo, ou pote la, li t ap bon. Sa misye gen la? Di wi! Wi. Wi papa, m ap vòlè kò w, m ap visye kò w. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Ou di w ap vòlè kò w, men visye a pa ladan l. W ap pran pòz ou pi entelijan pase m. W ap pran pòz ou pi. M ta kale w pou sa w di a wi. È di visye a ou pa ka visye pase m, si w visye pase m, w ay konprann konsi w pi entelijan, chak manje madanm marye fè la w ay konprann pou bèy, w ay tonbe nan bèy pou manje, w. A e mwen ki sipoze visye fanmi lan. Èske se pa vre? Wi. W ap vòlè kon wè m? Wi. W ap visye kon, non, w ap visye kon wè m. M kòmanse, m kòmanse, m kòmanse nève la, e pa manman w pa janm vini. Sa k pase manman w? Men se jwe ti ap jwe, ap jwe ak men m pa ka gade la pou mwen. Ake vye soulye sa, w ap griyen ti bèk ou, w ap griyen ti bèk ou vre o. Ake vye soulye a manman w lan, mwen kite legliz, mwen kite legliz, m day ka moun a fi la. E a pou dat moun nan fon mache. E a pou dat moun nan fon mache, ya yon moun rete la gang kon. Son ti moun la tout se pito ye, se den l ap griyen. Ou nan malè konsa, se den l ap griyen. Nan pa di yo a yon vini ki to la. E pa mwen. Oh, Izaki! Nou la, nou la. Sa ki nèg? Non, pa gen konnen e se van, twòp van, kòmsi ka. Ou mèt di sa fò, e kòman madanm ou menm nèg? Tout moun anfòm, wi, gade tonton ti vè. Ou mèt di sa fò, tout moun anfòm, tout moun anfòm. E pa kriye, m ta kriye. Wi. E ti pitan m vini. E si se pa manje y ap ba w, ou pa al tande. Gade, e, Izaki. Depi se manje y ap ba w, mèt ale. Izaki, epi bon, yon vwazin ki lò pote manje a, wi. E, Izaki, ou a mete sa anndan pou mwen. Kisa? Pou madanm ou, a mete sa anndan pou mwen, monchè, pou madanm ou. M ale, m pa rete. Oh. E pa, m ba l, e, tann, e pa son bòl ou pote la. Wi, m ba l, tann. E pa, e a. Son bòl mi pote la. Epi fè m ba w nan lakou a la, nde. Fò fè m ba w nan lakou a la. I vin remèt bòl. Ou pa, depi yo pote yon manje pou vwazinaj, i remèt mwen bòl la vid, vwazinaj sa pa bezwen fout pale ak m. Pwoblèm yo miltip. Ou konprann? M sipoze pote yon manje bon vwazinaj, i remèt, i retounen yon lòt manje ban m ladan ankò. Gèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation!